Bondye beni nou, mwen espere ke nou byen avèk Jezi. Non pa m se Sè Carla, chanje an Esther, paske non Carla a li gen yon siyifikasyon pejoratif, li vle di britalite, rijid, li vle di sovaj. Donk, aprè konvèsyon m vrèman, yo konnen m osi kòm etan fiyanse Frè Gab. Anpil moun toujou wè m ap ri, m ap souri, m renmen jwe, m gen yon karaktè ki yon jan anfanten, si m ka di konsa. Men yo pa konnen vrèman batay ke m te mennen dans le passé pou m rive la jodi a. Yo pa konnen strès ke m te konn pran. Yo pa konnen depresyon ke m te sibi dans le passé, espri swisid ki te vle fini avè m dans le passé. Donk, m espere ke sa m pral di yo, yo pral ede, paske m konnen gen anpil moun ki pa gen moun vrèman pou yo ta pale de sitiyasyon ke yo ka ap viv nan moman prezan. Yo ta renmen gen yon moun pou rakonte de bagay, paske se peti a peti, sitiyasyon ki akimile, ki akimile, ki fè w rive nan yon faz depresif. Kote matènèl, mwen se fi inik, anfan inik. Tou resaman, mwen aprann ke mwen pa t sipoze fèt. Manman m eksplike m ke l te oblije kache gwosès li. E lè m te gentan fin devlope, li te vin two ta, yo te jete m. E sa te vin fè yon enpak sou vi m. Mwen grandi pratikman avèk manman m sèlman. Gen anpil bagay ke m panse ke manman m se kounye a l pral konnen yo de mwen. Paske m te toujou pèsonèl. M te nan gran lekòl, m te jwenn sipò, m ka di finansye. Men te toujou gen yon vid. M pa t viv avèk papa m. M te gen yon vid afektif. E gen anpil sitiyasyon tou m te konn wè manman m ap viv ke m pa bezwen site, ki vin fè m ap kestyone egzistans mwen pèsonèlman, e m ap kestyone Bondye sa a, èske l egziste vre? Se vre m te konn al legliz, manman m mennen m legliz, men lè m te rive, se toujou dòmi m dòmi. Sitiyasyon te vin vrèman kritik. Manman m pa konnen sa, men m te konn wè lè figi l te toujou tris, mosad, li te toujou abati, oke, ou te toujou santi ke gen yon bagay dans le passé ke li ap rimine. Epi lè m ap gade, lè m pral lekòl, m toujou wè elèv yo ere an fami. Sa te toujou deranje m. Dèfwa, lè w sou lakou a nan rekreyasyon, y ap eksplike w sa. Sitou lè wikenn, sa yo fè avèk paran yo, eksetera. Sa yo te toujou deranje. Sa yo te fè yon enpak sou sikoloji m. An grandisan, m kòmanse vin andursi kè m, m kòmanse vin rebèl, m vin deside m pa kwè nan Bondye ankò, paske m vin di tèt mwen si yon Bondye, sitiyasyon sa yo m ye, m pa t ap ladan yo. M konn sot lekòl, epi leswa lè l ap dòmi, epi mwen m rantre nan douch la, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye. M te rive yon moman, m te konn tande vwa menm nan tèt mwen k ap di m m pa itil, m pa vo anyen, m pa bèl, like se pou sa papa m pa avè m, m pa grandi avè l, li pa bezwen m. Vwa literal m konn tande k ap rabese m. E vwa sa yo, li pa t ap gen okenn lòt objektif ke fè m swiside. Epi m ap grandi, m kontinye pa kwè nan Bondye, epi nan foli ate m, 12 janvye, epi m ap fè yon diskisyon, m ap di, Bondye pa egziste, m ap pale de la non-existence de Dieu, m ap di, ah, se théorie du Big Bang, etc. Epi m t ap manje yon diri sòs pwa, sòs pwason, epi m ap vire. Epi tè a kòmanse sekwe. Epi mwen, m konnen, m konsyan se yon tranblemanntè. Epi m kouri ale nan pan pòt lan. Epi m rele manman m, m di l vini, m di l nou kanpe la. Epi m tande yon vwa ki di m, poukwa? M fè kòmsi m inyore vwa a. Epi nan aswè, lè m dòmi, gen yon moun ki vini, li di m, konnen w sòt anpil. Li di m, ou vrèman enbesil. Premye pyebwa a, kiyès ki te mete l? Ze ak poul la, kiyès ki la anvan? E chak kesyon sa yo l ap poze m, men m pa jwenn repons. Epi dènye sa l di m, li di m menm théorie du Big Bang sa yo ou t ap pale an, eleman sa yo ou di ki fè théorie du Big Bang, kote l soti? M pa t gen repons. Malgre sa, vrèman, m pa t konvèti o menm moman. M sonje m konvèti an fevriye, 28 fevriye 2010. Aprè yon mesaj de pastè Daniel Bastien t ap preche, l t ap dekri lanfè, e m di kèt, m di jan m pa ka sipòte chalè ni lè Ayiti sa, m pa kwè m pa pral boule nan bagay sa. Epi larmes aux yeux, m desann, epi m resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. M te vin rive nan yon moman vrèman, sa te vrèman grav, swisid se te tout panse m. Epi m te vin fè lòt maladi tou. M te fè surmenage, anpil lòt bagay te vin rive m lè m te manke mouri de depresyon. Epi m dòmi, epi gen yon moun ki di m mwen ba w lajwa. E depi lò, w ap plis jwenn mwen ap ri, ap souri, ap jwe. Osi, yon moun ki vin di m ke jwa m se fòs mwen. Sitiyasyon depresif mwen vin totalman efase le jour ke mwen rekonèt, mwen konsyan e mwen aksepte ke Jezi renmen m. E osi, depi a la kwa, tout bagay sa yo te ka ba l, te pran depresyon pou mwen, te pran strès, li te pran tout kèlkeswa sitiyasyon m te ka travèse, kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa kalamite, alakwa, depi alakwa, Jezi te genyen batay sa. O non de Jezi, li te ban m viktwa deja e m dwe mache nan viktwa, m dwe konsyan ke m viktoryez e ke dyab pèdi m, li pèdi m nèt. Se sa k fè, kèlkeswa moun k ap gade l, jèn, adilt, kèlkeswa ou se fi, ou se gason, m vin di w ke mwen menm pa eksperyans, Jésus est la solution. Si mwen menm nan eta m te ye de depresyon, m ka pa ka eksplike w anplè ke m te rive vrèman nan depresyon an. Ou ka pa santi grandè, anplè lan dimansyon depresif ke m t ap viv lan, dimansyon ate ke m te rive, nan pwen ke m te rive vrèman, sa m te viv, sa m te fè, eksetera. Men m vin di w ke Jésus est la solution, gen espwa, ok? Kèlkeswa sa w ap travèse, m pa konn dimansyon pwoblèm ou an, men mwen menm, mwen menm, pa eksperyans, pa eksperyans avèk temwanyaj mwen, m vin di w ke Jezi kapab retire w nan sa w ye a. E si w poko gen Jezi, e w nan yon sitiyasyon ki move, eseye Jezi, w ap vreman viktoriye, viktoriyez, o non de Jezi, e w ap ban m nouvèl.